Mwen se Roberto Martino. Mwen se Bernardino Martino. W ap gade Konpa Magazine TV. Enjoy the time. News on Konpa Magazine. Bon, e Patchouko n ap salye epi n ap salye tout swivè branche Konpa Magazine e Harmonik Chanpyon. Avan tou n ap di nèg anlè a mèsi. Si pa t Bondye m pa kwè nèg yo te ka rive nan nivo sa. E on djaz ki fè on 360 degre e lè sa d'un an e Harmonik fè on comeback la, sa pa menm pran 1 an pou Harmonik gentan rive kote l rive a. E kòm mwen te di w li tou, depi albòm lan te sòti, mwen te di w ke se aprè toune Ayiti a n ap konnen ki pozisyon Harmonik nan endistri a. Bon, se pa mwen menm ki pou deklare ki pozisyon Harmonik ye nan endistri a, e endistri ap detèmine paske e right now m panse Harmonik pami les top e m ka di Harmonik pami 3 djaz ki ap mache fò yo m gen enpresyon. Wi, depi w byen pase pou ete a, li gentan garanti w ke desanm ou pral fè pi bèl fèt toujou paske ou gentan kite yon bon gou nan bouch moun yo e answit gen moun ki gen dwa pat gen chans pou yo te wè w an ete a ka pral pwofite vin gade w an desanm. KM TV.